avè m fraz sa a de, mwen menm avè w, e Strong pa ladan l. Je prends solennellement l'engagement. Je prends. Ann ale. Ok, ann ale. Je prends solennellement l'engagement. Je prends solennellement l'engagement. Est-ce que c'est vrai? Sa konn rive tankou se ou menm ki mande Strong fè sèks anal. Si wi w ap di nou, si se pa vre w ap di nou. Pa bliye m sot lage menm kesyon an. Men gen pyèj ladan l. Nou fè l. M poko fè l avè l mwen menm. Men m sot poze Jenny yon kesyon la, Jenny bay repons lan. Li souri epi l bay repons lan. Donk la mentnan nou pral tande èske ou menm ou gen menm repons ansanm avè l. Èske se vre se li menm ki konn mande w fè l oubyen se ou k mande l fè l vre? Li plis konn mande m fè l. Ou konn kisa? M konn gentan sispèk de kisa. Sèks anal. W ap douko, ou jwenn sa souvan? Wi, souvan. Èske w fè sa vre? Wi, m pase ti krèm mwen. Ah, ok! Ou pase ti krèm ou? Wi! Ok, dakò. E sa k fè nan epòk bagay zen yo, m pa t kòmsi fikse ret ansanm avèk ou, e paske m te kwè tout moun t ap di w se yon bouzen, m panse w te bouzen vre. Ok? Oh my God! Sa fè m pa t vize ret avè w tou paske yo konn di m ou te konn pale m mal anpil, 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 anpil. Sa m te konn di konsa? M pa konnen sa yo konn di m. Oh, men yo pa ka annik di anpi pou kwè. Se kisa yo konn di w mwen di. Yo pa ka di w m bouzen, ou jis kwè. Antouka, avan ou kenbe premye pitit ou pou Strong, ou retire 2. Non. Wi. Wi, wi. M pa retire 2. Yon sèl. Afè. Non, m konnen w t ap vin a sa. Non, m konnen gwo jwenn bagay sa yo tou. L ap jwenn yo, yo la. Yo la. E si yo pa t la? Ann ale. Pou bagay ale pòs machan, wi, m te ale. Men m pa t ansent pou Strong. M t ansent pou mennaj mwen. Ok? Se menm jan Strong te marye ale. Nesly. Wi, Nesly. Strong te marye alepòk. Pandan Strong marye, epi m vin nan relasyon avèk Strong. Men m gen ti mennaj mwen, Strong te okouran. Nou tou lè de ap twonpe moun on bò. Chak moun ap twonpe moun pa yo on bò. Non, mèt di, se pa grav. Wi, e sa li ye, e sa li ye. Se pa vòlè w vòlè, pa nan kidnapin yo. W ap kwaze bèl moun, w ap kwaze bèl fi. Fednaelle t anfòm, Jenny anfòm. Non, li still anfòm, li still anfòm. Wi, Fednaelle anfòm. Ok, Jenny anfòm, bagay sa yo, de bèl timoun. Epi, men chak moun yo te gen moun yo, pou m byen di w. Ok. E pa kòmsi m te renmen avèk yonn, epi te bon mennaj mwen, epi m al twonpe. Chak moun te gen moun yo. M te gen madanm mwen, Jenny Queen te gen yon mennaj, Fedna te gen yon mennaj tou. Ok, chak moun te gen moun yo. Non, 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 pa. Oh, sa k pase? Poukisa w fè tout bri sa a? Non, non.